E konsa dò, kintan pa gen mennaj, ou pa gen madanm, nèspa? Mè wi mal pijon, se Dia k ap pale avè w la, manman pitit ou a ki gen 5 an avè w la. An ou gentan pa ou gentan pa gen madanm ou pa gen mennaj. Mon amour chéri, poukisa w fè Ey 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 mon amour chéri, ou fèk ap pale a zanmi m nan la ou gentan di l ou gentan ba li 80 pousan chans nan ti kras lanmou ou te konn ban mwen an ki pa t menm a 30 pousan an, li gentan gen gwo 80 pousan. M pa fè zen se zen m bay. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye, anfòm? Mwen byen gras a Dye. Ok, ou nan Jere 609 ou ka di n kòman w rele? Non pa m se Dia. Dia? Wi. Ok, Dia. E ou an koup oubyen ou selibatè? Mwen an koup. Konbyen tan ou genyen depi ou nan relasyon sa? 5 an. 5 an. Kòman mennaj ou an rele? Li rele Dò. Dò. Ok. Èske ou ta renmen ou pa ta renmen teste mennaj ou an? Bon, se yon bagay m ap chache byen lontan. Jodi an m jwenn opòtinite a, m ap tou pwofite fè l. Ok, men jodi a n ap fè l diferan, wi. Nou p ap fè l menm jan non. Bon, m pa konnen. Antouka, e tès l ap ye kanmenm. Kanmenm se tès. Men, ou pa enkyete nenpòt sa k rive, pa sou kont mwen non. Non, m pa ka enkyete piske m ap teste yon moun, m ret kwè ke nenpòt bagay ka rive. Enben ok. E kameramann, vini m pale w. Kameramann, kameramann m pral fè pale avè, w ap mete nimewo mennaj ou an pou mwen. Avanse. Ok. Men kijan nou pral fè l. Nou pral, n ap rele mari w la, n ap bay demwazèl la pale avè l. Alò, li pral koze avè l. Nou pral wè kisa misye pral di. Ou panse y ap bon sou li oubyen? Bon, m pa kwè y ap bon sou mwen paske m kwè nan mari m. A, ou kwè ladan? Wi, m kwè nan mari m. Enben ok. Alo, bonsoir. Bonsoir madame. Kòman w ye? M anfòm wi, m pa wè kiyès non. Anfèt, se pa yon moun ke w rekonèt non. M gen kèk pawòl m anvi di w. Bon m pa rekonèt yon moun li konn nimewo m, men kòman l fè gen nimewo m? Ben, c'est une longue histoire. M pa kwè si m ta kòmanse esplike w istwa sa, ke w t ap pran tan e te ka jou sou nou ankò la, m pa t ap gen pawòl ankò pou m esplike w. Men m ap just di w ke se sou, m gen yon zanmi m, m te wè li te mete w sou stati l, epi m te di m enterese, epi m te fè l voye kontak ou ban mwen. Ou jis enterese paske w wè yon foto m sou stati yon moun. Wè. Sa vle di kwa? Sa vle di ke m enterese ansanm avè w. Men ou pa ka annik wè yon foto m pou w enterese, sa vle di kwa madam? Waw. On moun ou ye oubyen? Bon, m panse si m pa t on moun gen repons m pa t ap ka bay. Non, m gen lenpresyon ke w se on zanj paske vokal ou gentan kapte m. Ou seryez? Ah wè. Bon, premyèman, prezante w, di m kiyès ou ye dabò, epi m ap di w kiyès mwen ye tou. Paske se foto m montre w, ou pa konnen m. Mwen menm, mwen se Faylove. Faylove. Ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Waw, m byen tonbe. A vrè di ke depi lè m te tande vwa w la sèlman, depi lè m te wè foto w la sèlman, m te gentan wè se yon zanj Bondye voye pou mwen ki pou vin konsole kè m ki deja dechire. Cheri, m p ap kache di w, m enterese ansanm avèk ou, m pa bezwen konnen si w t ap ban m manti avèk si w p ap ban m manti paske m anvi rantre nan wayòm ou an, pou m kapab vin rèn kè w. Èske w dakò? Men Faylove, imajine w annik wè foto m sou, kòmsi sou stati yon zanmi w, epi m gentan yon zanj, m gentan tou sa, men premyèman m ap di w yon bagay, m pa gen mennaj, men m pa tèlman nèg ki enterese kòmsi pou m fè relasyon san m pa konnen moun nan. Men n ap rankontre kanmenm, m pa ka rete se sèlman dèyè telefòn sèlman m ap pale ansanm avèk ou, m prèt m fè tout sakrifis ki gen nan mond lan, dayè yo toujou di konsa ke lòm li la pou se nou menm lè fanm nou se zo kòt on fanm e de yon gason, gason an tou li se la li pwotektè nou. Si m bezwen yon pwotektè, si m bezwen tankou pwotektè mwen, si m bezwen tankou wa ki pou vin dirije m, yo, m ap fè tout sakrifis ki genyen pou egziste a, men. Faylove, ban m di w yon bagay ki egziste. Paske pandan w ap pale la, m wè kòmsi w ap fè espirityalite. Èv pa t premye fanm ki te kreye. Ok, nou pa ka di m se zo kòt ou. Wi, bebe, se pou m demontre w nan ki fason ke m vle w nan vi m. Men kounye a si O lon nou pa ka ini nou, kisa k pral genyen? Paske ou pa konnen m, ou jis wè m, men ou pa konnen m. Ou wè m sou, alò ou wè yon foto m, men ou pa konnen m, Faylove. Èske w vle pou n kwaze? Men kòman n ap fè sa? Mwen gen nimewo w, aktyèlman la ou gen nimewo m. But si toutfwa ke ou enterese, n ap pran yon randevou epitou n ap kwaze. M pa tip de gason sa non, men n ap eseye pou n wè. Oh cheri, pa fè sa. Dayè, depi lè m wè foto w la, m te gentan konnen ke w pa yon move moun. Dakò, men n ap eseye, m di w, men pa osi fasil non. Paske m pa gen mennaj la, oubyen m pa gen madanm nan, sa pa. E pa kòmsi pou m tèlman annik live. Men ok, ok, cheri, silvouplè, silvouplè, ban m di w yon bagay. Èske avan nou rankontre a, pwomèt mwen ke w garanti m n ap ansanm? M garanti w pa a 100 pousan, a 80 pousan. Waw! E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Mèsi. M gen 20 pousan, m gen 20 pousan ki redwi m de score lan. Alò m ap fè tout sa ki posib pou m rankontre ansanm avè w. Lè m rankontre avè w la cheri, dayè, lè m pral voye foto pa m ba ou, w ap deja wè sa se moun pa w la ke w t ap chèche a. Dayè si ke w lib, mwen menm mwen lib, pa gen anyen ki pral anpeche nou viv lanmou ki genyen an. Dayè m konnen ke pa gen lanmou ankò men ti rès lanmou ki genyen m vle pataje l ansanm avè w. Dakò cheri? Faylove, m ap anvi yon foto wi bebe. Ah men dakò m pral voye l pou ou chouchou. Anhan! E konsa Dò? Ou gentan pa gen mennaj, ou pa gen madanm, nèspa? Mè wi mal pijon! Kisa? Se Dia k ap pale avè w la, manman pitit ou a ki gen 5 an avè w la. Pele pepe, e vre. An ou gentan pa ou gentan pa gen madanm ou pa gen mennaj. Mon amour chéri poukisa w fè Ey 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 mon amour chéri ou fèk ap pale a zanmi m nan la ou gentan di l ou gentan ba li 80 pousan chans nan ti kras lanmou w te konn ban mwen an ki pat menm a 30 pousan an li gentan gen gwo 80 pousan. Bebe pa fè sa cheri banm banm fon Non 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 m pa nan bebe avè w gade w al rantre lakay la menm pitit la w pa ka wè wè pitit sa bliye si m gon pitit avè w mal pijon. Pati sa, e sa moun yo pa ka tande a wi. Mon amour, mon amour chéri banm di w bagay. Non an gentan di w anpil bagay. Ou gentan konnen m Non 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 do a m pa ladan ankò kounya m rele w mal pijon mal pijon. Koze k gen isi. Pa pèmèt ou ankò. M fini avè w. M fini avè w. M fini avè w. Bebe se jis bebe poukisa non bebe se jis yon bagay yon moun di m epi m ap eseye Yon bagay yon moun di w, ou gentan ba l 80 pousan, pandan mwen menm 30 m pa t gen gade, aranje w. Mesye Dò, se fini. Al pran fanm ou an, m fini avè w. Men ou konnen, men ou konnen mari renmen w cheri, mari w renmen w. Menm kote renmen ou pa renmen m ankò, m pa renmen w ankò tou, sa fini. Bebe m renmen w, m renmen w, m di a 80 cheri ou gen 100 pousan ou menm bebe. Non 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 non, anben konbyen, e 200 pousan li ye? 200 pousan? Mon amour, 80 pou li, 100 pousan pou ou cheri. Hey! Ban m di w jenn gason, kounya la bèl ti fanm tankou m, ou ta ka wè m fè 5 an ap pase mizè avè w, m pa ta ka jwenn yon nèg, gade, al dèyè fanm ou an, mwen m ap chache yon nèg kounya, se fini, bliye pitit nou an. Be, be, pa kite m konsa cheri, pa kite m konsa. Se fini, fini. Se te, se jis, ah, be, se jis yon bagay n ap, nou pale kòmsi de rien n'était bebe, men ou konnen mari w renmen w cheri. M pa t konn sa. Bon jodi a m plis pa konn sa toujou. Dja, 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 dja. M pa nan dja pèsonn. M pa nan dja pèsonn. Se fini. Ou p ap janm wè Kervens nan vi w ankò. Se fini! Oh, gad lavi. Se fini! Bebe, non, non, men, non, men poukisa bebe, oh, oh. Antouka. E pa wè yo wè lavi. Ok! Ou pa gen mennaj, ou pa gen madanm? M gen madanm cheri, m pa t vle avwe verite a kòmsi jan l te dwe ye a. Ebyen n ap di w mèsi men ou te nan JVP 509 baz. La men, madanm mwen bò kote w epi ou fon lòt fi rele m ba ou kraze fwaye m monchè men 5 an nou genyen n ap konstwi vi nou baz. Ebyen anpil mèsi anpil paske w te pran apèl la baz. Ah mèsi papa mèsi mèsi ou kraze fwaye m tande frè m ou kraze relasyon m papa ou kraze avni m ou kraze avni pitit mwen yo mèsi frè m. Dakò. Bagay yo anpil wi. Antouka, ou se sa w te di m, ou te di konsa nenpòt sa k pase. Mwen menm m gentan pa kyè, menm ke wè m ap tranble la, diran pou 2 mesye m ap gentan yon ti jan. Pa enkyete w pou mwen. Non e pa sa, non fò pa kite nèg la pou sa. Kòman m fè pa kite l la? Paske pa. M manje l nan men l, m gentan manje l nan men l. Non, wi, li pran l nan men m vre. Ebyen ok, mèsi anpil medam. Mèsi. A timoun, timoun ooh Timoun e bon ti bèt wi. Koze k gen isi. Letènèl, hey! M pa fè zen se zen m bay.